Hermano, la Biblia cuenta que Jesús entró en una región. Labib rakonte ke Jezi rantre nan yon rejyon. Y cuando llegó allí había un endemoniado. Lè l te rive laba, te gen yon nonm ki te posede. Pero la Biblia dice que ese hombre que estaba endemoniado era un hombre de la ciudad. Men Labib di nonm sa ki te posede a, se te yon nonm vil la. Significa, hombre de la ciudad, significa que este hombre tenía relación en la ciudad. Yon nonm ki te nan vil sa, sa vle di ke li te gen relasyon nan vil la. Era un hombre que era conocido por todo el mundo. Yon nonm ki te rekonèt pa tout moun. Ahora, la Biblia no especifica qué era ese hombre en la ciudad. Labib pa espesifye kisa nèg sa te ye nan vil la. Pero aquí me encuentro con la situación de ese hombre. Men kounya la, mwen anndan sitiyasyon nonm sa. Pero la Biblia solamente habla de que ese hombre era de la ciudad. Labib senpleman di m ke nonm sa te fè pati de vil la. O sea, me imagino que este hombre era un hombre respetado en la ciudad. Mwen imajine m ke nèg sa se te yon nèg yo te respekte l nan vil la. Quizá tenía un doctorado. Sa ka rive ke l te gen yon doktora. Quizá ese hombre era un maestro de Sa ka rive ke li te yon mèt dè mèt. Pero, hermano, este hombre se encontró en una situación caótica. Men frè mwen, nèg sa te anndan yon sitiyasyon ki te trè grav. Esa situación lo llevó a vivir en el cementerio. Sitiyasyon sa te mennen l al viv nan simetyè. Y allí nadie le podía acercar. E laba, pa gen moun ki te ka apwoche. Su familia no lo podían ver. Fanmi l yo pa t ka wè li. Sus amigos no lo podían visitar. Zanmi l yo pa t ka vizite l. Y cuando estoy hablando de un lugar cementerio, E lè m ap pale de yon simetyè, estoy hablando de un lugar donde no hay bulla. M ap pale de yon kote ki pa gen bri. Estoy hablando de un lugar donde tú no vas a escuchar a nadie carcajarse de risa. M ap pale de yon kote ke ou p ap tande okenn moun k ap ri, ni anyen. Estoy hablando de un lugar completamente desolado. M ap pale de yon kote ki vrèman dezole. Un lugar que trae malos recuerdos. Yon kote ki pote anpil move sonj. Pero ¿qué hace ese hombre de la ciudad allí? Kisa nèg vil sa t ap fè laba? ¿Qué estaba pasando con su vida? Kisa ki t ap pase avèk lavi l? Ese hombre estaba poseído por legiones de demonios. Nèg sa te gen lejyon demon sou li. Y nadie podía hacer nada por él. Pa gen moun ki te janm ka fè anyen pou li. Pero un día Jesús escogió viajarse para allá. Men gen yon jou, Jezi te deside vwayaje laba. Porque la vida de este hombre corría peligro y había que libertarlo. Paske lavi nèg sa te an danje e fòk li te jwenn liberasyon. Yo no sé si hay gente aquí que me está entendiendo. M pa konn si gen moun la ki konprann mwen. Hay gente que Dios tuvo que hacer, Dios tuvo que pelear una noche completa para liberar su vida. Gen moun Bondye mennen yon konba pandan yon sware tout antyè pou libere lavi l. Hay gente que Dios tuvo, aleluya, que mover naciones y naciones para liberar su vida. Gen moun Bondye souke nasyon pou l ka libere lavi moun sa. Hay gente Dios ha tenido que trancar las armas para no recibir un tiro y matarse. Gen moun Bondye oblije bloke zam pou yo pa tire moun sa yo. No sé si me están entendiendo esta noche. M pa konn si w konprann mwen aswè a. La Biblia dice que Jesús viajó para allá. Labib di Jezi vwayaje lòt bò a. Y cuando iba a llegar allá, Epi lè l t ap pral rive lòt bò a. Óigame el misterio bien esta noche. Tande mistè sa byen aswè a. La Biblia dice que nadie podía visitar a ese hombre. Labib di pa t gen moun ki te janm ka vizite nèg sa. Oye, ni la familia de ese hombre. Menm pwòp fanmi l pa t ka vizite l. Porque las legiones que tenía ese hombre por dentro. Paske lejyon ki te posede nèg sa. No respetaba a nadie. Li pa t respekte pèsonn. Desconocía a su familia. Li pa t pèmèt li rekonèt fanmi l. Desconocía a sus amigos. Li pa t rekonèt zanmi l yo. Pero cuando Jesús iba a llegar allá, Men lè Jezi t ap pral rive lòt bò a, hermano, algo sucedió. Frè mwen, te gon bagay ki rive. Ese hombre estaba escondido entre los sepulcros. Nèg sa te kache anndan tonbo yo, nan mitan tonbo yo. Y entonces dice la Biblia que él tenía una piedra, algo para rasgarse, que él mismo se hería. Labib di ke misye te gen de wòch nan men l pou te blese kò l. Y dicen que ese hombre lo habían sujetado varias veces con cadenas, pero las cadenas se rompían. Epi yo di yo te mete nèg sa nan chenn plizyè fwa, men li pete chenn yo. Ahora bien, cuando Jesús llegó allí, Men lè Jezi rive laba, para libertar a ese hombre, pou libere nèg sa, Jesús no lo llamó. Jezi pa t rele misye. Jesús no voció. Jezi pa t moute vwa l pou l rele l. Jesús no hizo ningún aparataje. Jezi pa t fè okenn bri ni anyen. Jesús no hizo ningún show en ese lugar. Jezi pa t fè okenn eskandal lòt bò a. Él solamente bajó de la barca. Li jis desann bak la. Y al pisar la tierra donde pisaba ese endemoniado. Epi Jezi pile tè kote nèg ki te posede a te konn pile a. Cuando Jesús pisó la tierra que estaba el endemoniado. E lè Jezi pile tè kote nèg ki posede a te ye a. Entonces la tierra le fue a dar el misterio al endemoniado. Epi tè a pote mistè a a bay nèg ki posede a. Porque la tierra no resiste los pasos del Nazareno. My God, paske tè a pa t ka reziste pa Nazarèt la. Entonces, cuando Jesús pisó la tierra, Lè Jezi pile tè a, entonces la tierra fue donde el endemoniado. Epi tè a al kote nèg ki posede a. Tenemos un problema aquí. Ah ba, li di l nou gon pwoblèm la. El problema que tenemos aquí. Pwoblèm nou genyen la. El creador que me creó a mí. Ah, mane, kreyatè ki kreye mwen menm nan. El creador que me formó a mí, que me puso aquí. Kreyatè ki fòme m, ki mete m la. Acaba de pisarme. Li fenk pile m la. Está aquí. Li la. Aunque no ha podido entrar a nadie aquí. Malgre ou wè pa janm ko gen moun ki rantre la. Pero ha entrado alguien aquí. Men gen yon moun ki rantre la kounya. Su paso me ha estremecido. Pa li yo fè m tranble. Y tiene que ir donde él y hincarse porque no aguanto. Fòk ou ale kote l pou mete ajenou paske mwen m pa ka sipòte. El endemoniado salió corriendo. Nèg ki posede a pete kouri. Y cuando llegó el endemoniado, Epi lè posede a rive, de lejos miró a Simón. Depi lwen li gade Simon. Miró a Jacobo. Li gade Jak. Jak. Miró a cuanto los discípulos. Li gade lòt disip yo. Pero cuando miró a Jesús, Men lè l gade Jezi, ay, no, no se podía quedarse de pie. Li pa t ka kanpe sou pye. La misma tierra tuvo que moverse. Pwòp tè a souke anba pye. Los demonios no se sentían, aleluya, se sentían confundidos. Demon yo te konfonn. ¿Cómo un simple humano puede transmitir tanto poder? Kòman yon senp imen kapab transmèt tout pouvwa sa? ¿Cómo un simple humano podía, aleluya, confundir o mover la tierra debajo de mis pies? Kijan yon senp imen te kapab transfòme oubyen konfonn latè anba pye m? Pero los mismos demonios se dieron cuenta que el Hijo de Hombre estaba en ese lugar. Men pwòp demon yo te rann kont ke le Fils de Dieu, li te nan zòn nan. Entonces, cuando vinieron, se hincaron delante de Dios. Epi lè yo vini, yo met ajenou devan Jezi. Jesús no lo llamó. Jezi pa t rele li. Cuando tu vida es completamente llena de la unción de Dios, Lè lavi w konplètman plen avèk onksyon Bondye, vas a dejar de hacer bulla. W ap sispann fè bri. Vas a dejar de hacer show en los altares. W ap sispann fè eskandal sou chè yo. Hoy tenemos mucho show en los altares. Jounen jodi a nou gen anpil eskandal sou chè yo. Porque la unción está escasa. Paske manke onksyon nan mitan nou. La Biblia dice Labib di que los apóstoles mandaban su toalla, lo que secaban su sudor, lo que movían, con lo que movían y se sanaban los enfermos. Ke apot yo te konn voye sèvyèt, yo te konn voye bagay ke yo te konn seche swè sou yo pou te ka geri malad yo. La sombra de Pedro sanaba a los enfermos sin que Pedro gritara. Lonbraj Pyè te konn geri malad san Pyè pa menm louvri bouch li. Dice la Biblia que Pedro y Juan iban a la oración de las 3. Labib di ke Pyè ak Jan te konn al nan yon priyè 3 zè. Y encontraron un paralítico. Yo rankontre yon paralize. Entonces Pedro le dijo al paralítico: Epi Pyè di paralize a: No tenemos ni plata ni oro para darte, Nou pa gen ni lajan ni lò pou nou ba w, frè mwen. Pero de lo que tenemos te daremos. Men nan sa nou genyen, n ap ba ou. Pedro estaba seguro que tenía la unción de Dios. Pyè te si ke li te gen onksyon Bondye nan lavi. Pedro estaba seguro frente a ese paralítico delante del pueblo que él portaba a Dios. Pyè te si ke devan tout pèp la, devan tout piblik la, ke li te pote onksyon Bondye nan lavi. Y Pedro le dijo a ese hombre: "Párate, póngase sobre su pie y vete". Pyè di misye: "Leve kanpe sou pye w epi ale." Hermano, lo que estoy diciendo es algo muy importante. Frè m yo, sa m ap di nou la, se yon bagay ki vrèman enpòtan. El endemoniado vino, se hincó delante de Jesús. Nèg ki te posede a vini, li met ajenou devan Jezi. Sin Jesús llamarlo. San Jezi pa menm rele l. Y cuando la Biblia habla de legiones, E lè Labib pale de lejyon, en aquel tiempo, en aquella época en Roma, nan ansyen epòk sa a, an Wòm, cuando hablamos de legiones, se está hablando prácticamente de 40.000 personas. Pratikman, lè n ap pale de lejyon, nou refere nou a plis ke 40 000 moun. Entonces, ese hombre tenía más de 40.000 demonios en su cuerpo. Nonm sa a te gen plis ke 40 000 demon nan kò li. Y todos esos demonios en un solo cuerpo. E tout demon sa yo te nan yon sèl kò. Y vinieron, se hincaron delante del Rey de Reyes, Señor de Señores. Tout vini, yo vin met ajenou devan le Seigneur des Seigneurs, le Roi des ou a. Lo que voy a decirte esta noche. Sa m ap di w aswè a. Hay gente que anda buscando relaciones con hombres. Gen moun k ap mache chache relasyon avèk lòm. Hay gente que piensa que si tienen el presidente o el hijo del coronel como su amigo, ellos están bien. Gen moun ki panse si yo gen prezidan oubyen pitit yon kolonèl tankou zanmi yo, yo panse yo byen. Si tengo el jefe de la policía como mi amigo, yo estoy bien. Si m gen chèf polis la kòm zanmi m, mwen byen. Pero vengo a decirte algo esta noche. Men m vin di w yon bagay aswè a. Vengo a decirte algo esta noche. M vin di w yon bagay aswè a. Quiero que eso se grabe en tu mente. M vle pou sa rete grave nan panse w. Quiero que eso se grabe en tu espíritu. M vle pou sa rete grave nan lespri w. Los demonios no tienen miedo a los presidentes. Demon pa pè yon prezidan. Los demonios no tienen miedo a los reyes. Demon pa pè yon wa. Los demonios no tienen miedo a los hombres que tienen rango. Demon pa pè yon nonm ki gen nivo. Pero los demonios sí temen a un hombre que vive su vida delante de Dios diariamente. Demon yo pè yon nonm k ap viv lavi l nan sanktifikasyon devan Bondye chak jou. Puede ser que tú no tengas un lugar donde vivir, donde quedarse. Sa ka rive ke ou pa gon kote pou menm rete, pou dòmi. Pero si tú eres el hijo de Dios y obedeces la palabra de Dios, tú portas a Dios, los demonios te tienen miedo. Si ou se pitit Bondye, ou obeyi Bondye, ou pote Bondye, demon yo ap pè w. El hombre cayó delante de Jesús. Nonm nan tonbe devan Jezi. ¿Y sabe qué? Algo me impacta más adelante en Gon bagay ki enpakte m pi devan nan vèsè a. Es que en esa historia, hermano, Nan istwa sa, frè m yo, la gente de la ciudad que había conocido a ese hombre, moun ki te nan vil la te konn nèg la. Ya ellos estaban esperando algún día que vayan al sepulcro e encontrar a ese hombre tirado muerto. Yo t ap tann ke yon jou, pa aza, yo rantre nan simityè a pou yo jwenn nèg sa mouri. Para ellos no había vida para ese hombre. Pou moun yo pa t gen vi ankò pou nèg sa ki te posede a. Para ellos no había un futuro ya para ese hombre. Pou nèg sa pa t gen yon fiti pou nèg sa ankò. Para ese hombre ya no había vida, nada, nada para él. Pou nèg sa, tout bagay te fini pou li. Pero llegó Jesús. Men lè Jezi rive. Llegó Jesús. Jezi rive. Entró Jesús. Jezi rantre. Cuando entra Jesús, Epi lè Jezi rantre, la cosa cambia. Bagay yo chanje. Cuando entra Jesús, Lè Jezi rantre, lo seco vuelve abundante. Sa k te sèk vin abondan. Cuando llega Jesús, Lè Jezi rive, los ríos secos comienzan a fluir. Rivyè ki te an sechrès yo kòmanse vin an abondans. Cuando entra Jesús, Lè Jezi rantre, cuando entra Cristo, Lè Kris rantre, la cosa cambia. Bagay yo chanje. La cosa cambia. Bagay yo chanje. Las enfermedades caen. Maladi yo tonbe. Cuando entra Jesús, Lè Jezi rantre, los demonios caen. Demon yo tonbe. La gente son libres. Moun yo jwenn liberasyon. Son transformados. Moun yo transfòme. Porque entra el Cristo de la gloria. Paske Jezi de glwa rantre. ¿Quiere ver a Cristo en su vida? Èske gon moun ki vle wè Jezi nan vi l aswè a? Se le está cayendo el matrimonio y quiere a Cristo en su vida. Yon moun fwaye l ap kraze vle Jezi aswè a. Oh my God. Lucas 8, capítulo, Lucas capítulo 8, 35. Luc chapitre 8, verset 35. La Biblia dice que después que pasó todo esto, La Bib di lè tout bagay sa yo fin pase, la gente de la ciudad Moun ki te nan vil la, escucharon un alboroto, yo tande yon rimè, escucharon una bulla fuerte. Yo tande yon gwo eskandal. Ellos salieron corriendo a ver ya el hombre muerto. Epi yo kouri pou y al gade si nèg la te mouri. Porque en esa situación que se encontraba ese hombre, Paske nan sitiyasyon nèg sa te twouve l, él no podía estar otra forma que muerto. Li pa t ka al nan yon lòt fason ke mouri. Cuando llegaron la gente, My God, lè moun yo rive laba, dice la Biblia en el verso 35, La Bib di nan vèsè 35 la, encontraron al endemoniado. Yo jwenn nèg ki te posede a. Tres puntos que me impacta. Gen twa pwen ki enpakte m. Encontraron al endemoniado. Yo jwenn nèg ki te posede a. Primer punto. Premye pwen an. Aleluya, sentado en los pies de Jesús. Li te chita nan pye Jezi. Segundo punto. Dezyèm pwen. Vestido. Li abiye. Tercer punto. Twazyèm pwen. El hombre estaba en su juicio cabal. Nèg sa te nan bon sans li. Alguien diga aleluya. Yon moun di alelouya. Vengo a decirte esta noche. Vin di w aswè a. Que esperan la bulla de tu muerte. Moun k ap tann rimè lanmò w. En lo que están esperando los rumores de tu muerte. Moun k ap tann nouvèl lanmò w. Los que están esperando que te meten en la tumba y te cierren. Moun k ap tann yo antere w yo. Vengo a decirte. Vin di w aswè a. Cuando vengan a ver tu muerte. Lè yo vini pou lanmò w. Van a encontrar a Jesús. Yo pral jwenn Jezi. Y cuando miran abajo. Epi lè yo gade atè. A ver si tú. está tirado en el piso. Yo pral wè èske w atè a. No, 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 no. Non, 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 non. Van a encontrarte a ti sentado en los pies de Jesús. Y ap jwenn ou chita nan pye Jezi. Van a encontrarte a ti vestido. Y ap jwenn ou abiye. Van a encontrarte en tu juicio cabal. Y ap jwenn ou nan bon sans ou. Vengo a decirte esta noche. M vin di w aswè a. Que el diablo está pensando de ti. Sa dyab la t ap panse de ou a. Que andan diciendo de ti. Sa moun ap mache di de ou a. No, eso es lo que Cristo está diciendo. Se pa sa Jezi ap di de ou. Vengo a decirte esta noche. M vin di w aswè a. Cristo se dio un viaje especialmente para llegar a ti. Jezi fè yon vwayaj espesyalman pou l rive sou ou. Y si él hizo ese viaje para llegar a ti, E si l fè vwayaj sa pou l rive sou ou, es para que tú no mueras. Se pou w ka pa mouri. Es para que tú no te condenes. Se pou w pa kondane. Es para que tú tengas vida. Se pou w ka jwenn lavi. Que tenga vida eterna. Se pou w gen lavi etènèl. Alguien grita aleluya.